Gen yon seri de chanjman ki gen nan kò ou menm lè w ansent, ki tou natirèl, ou menm fanm k ap koute. Li ka yon chanjman fizik, ou te ka piti, ou vin gwosi. Konsa tou te ka gwo, epi w vin piti. Gen chanjman sikolojik. Èske kòmsi timoun nan l ap byen fèt ki nòmal. Men pa panse ke gwosès la se yon maladi ditou pa. Yon moun ki ansent, ki kapab al travay nòmalman, se bon travay men epi lè pou l pran lisans li, y ap ba l lisans li nòmalman epi pou l akouche, pou l fè timoun. Anpil nan nou, lè nou ansent nou toujou panse se yon maladi, nou konpòte nou yon fason ki biza, nou pa pran swen tèt nou. Lè m di pa pran swen tèt nou, se ke nou lage kò nou kouwè moun ki malad. Non, lè sa, gon pwoblèm ou fè timoun nan vin genyen ki se yon pwoblèm sikolojik. Paske tout fason ke w konpòte w pandan w ansent lan, timoun nan pral pran li reflete sou timoun nan. Antouka, fè efò, kenbe tèt nou, yon moun ansent sa pa vle di ou malad pou sa. Dakò? Epi pa panse ke aprè lè w fin akouche, lè san ap plede vin sou ou se yon pwoblèm. Li toutafè nòmal paske w fè 9 mwa kote ou pa fòme, ou pa regle, li toutafè nòmal aprè akouchman, ou bay san nòmalman epi aprè 40 jou, epi pou fè planin, ou deside fè planin, fè planin nan pa sèlman pran piki oubyen pran konprime, ou kapab fè planin ou pwoteje tèt ou, sètadi ou mete kapòt ki pwoteje w kont pou pa fè pitit epi tou pou pa enfekte. Se tou senpleman sa. Dakò?